Jodi a, mwen ta renmen pale sou Bitcoin, Dogecoin, avèk de twa lòt ti bagay. And non pa m se Steve Isidore, sa a se Ti Simbo Podcast. M konnen pri Bitcoin nan bese, moun ki te achte l petèt nan kòmansman ane a, ka di, ah, kèt, gad jan kòb mwen bese, men ou pa bezwen enkyete w. Premye bagay m ta renmen moutre w nan atik sa a, m ap met link lan nan deskripsyon an, paske ou ka li atik lan pou kont ou, se chart sa a. Si w ap gade chart sa a, li konpare Bitcoin avèk lè entènèt lan te fèk parèt. Sa vle di, lè entènèt lan te gen 130 milyon moun ki ap itilize entènèt lan, jiska li rive 1 bilyon moun, li te pran l 7.5 ane. Men sa yo vin kalkile pou jan moun ap adopte Bitcoin, se ke pou Bitcoin ka soti nan 130 milyon moun jiska 1 bilyon moun, l ap pran 4 an. Sa vle di, moun ap adopte Bitcoin de fwa pi vit ke entènèt la. Dezyèm bagay m ta renmen pou w wè tou jodi a, se ke ou konnen mwen se yon gwo fanatik Cardano. E rezon ke m renmen Cardano, se paske gen moun k ap bati pwojè sou li. E nan atik sa, kote m ap met link lan nan deskripsyon pou ou tou, yo pale de jan Cardano ajoute 400 nouvo pwojè ki fè yo genyen prèske 900 pwojè k ap bati sou blockchain nan. So, Cardano, si w pa konnen de li, m ap ankouraje w al fè yon ti rechèch pou gade si w ta renmen met yon ti kòb ladan. Ann pale de Dogecoin. M wè Dogecoin rive 6 santim, e mwen konnen gen anpil bri de Dogecoin. Men menm pa fanatik Dogecoin menm, rezon ke se paske pa gen moun k ap bati anyen sou Dogecoin. Dezyèm rezon ke m pa fanatik Dogecoin lan, se ke ou ka al gade sa sou Coinbase pou kont ou, ou wè la, yo di ke Dogecoin is intentionally abundant. 10,000 coins are mined every minute and there is no maximum supply. Sa vle di chak minit yo fè 10,000 nouvo Dogecoin and pa gen okenn maximum supply. So yo p ap janm sispann fè Dogecoin. So si w met 100 dola nan Dogecoin jodi a, ou garanti nan 10 an pou w pèdi 100 dola pou valè kòb sa vin diminye. Sa m ta renmen pale sou li tou, se ke nou ka wè nan ane sa, pri Bitcoin desann 36.75%. E anpil moun ta di, kèt, sa se yon move bagay. Men m wè sa se yon bon bagay pou tout moun ki te rate yo, pou yo menm ka jwenn opòtinite pou yo patisipe nan pri ki pi ba. Men menm pèsonèlman, chak semèn mwen dispone 25, 30 dola pou m achte Bitcoin. Si Bitcoin moute, si l desann, mwen pa care, mwen jis kontinye achte 25 oubyen 30 dola pa semèn. So m pa di w kouri al met 1000, 2000, 5000 dola ladan, m pa di pou pran tout ti kòb ou gen labank al mete ladan, se jis fè ti bidjè w, and depi w fè ti bidjè w lan, kontinye achte, si l moute, si l desann, ou pa bezwen enkyete w, paske nou bonè nan Bitcoin nan, nan moman sa. Pou w ta achte Bitcoin, m ap ankouraje w itilize sa k rele Strike, ou ka download app lan sou telefòn ou. M ap mete yon link pou Strike nan deskripsyon an, si w itilize link pa m nan, y ap ba ou menm 10 dola, y ap ban mwen 10 dola, frè an p ap sot nan pòch ou. E rezon ke m fanatik Strike lan, ou ka wè l la sou website yo, se ke yo pa chaje w frè pou achte Bitcoin nan. So, si w achte 100 dola nan Strike lan, ou jwenn 100 dola Bitcoin. Lè fini yo fè konparezon, ke si w achte l nan Cash App, w ap pèdi 2 dola 25 santim, nan Venmo, w ap pèdi 2 dola 50 santim, nan Coinbase, w ap pèdi 3 dola. So, ou ka wè ke achte l nan Strike lan, ou p ap pèdi okenn kòb lè w achte l. Si ke ou se yon moun k ap pran cryptocurrency o serye, ou kòmanse achte, ou konnen w ap achte chak semèn oubyen chak mwa, m ap ankouraje w pou al sou sit sa a ki rele Ledger, pou w achte yon Ledger hard wallet. Pou m moutre w, men Ledger pa mwen, ou itilize yon ti kòd, and se konsa sèlman ou ka fè tranzaksyon avèk crypto. Si moun pa gen ti device sa a, yo pa gen kòd lan, yo pa ka vòlè cryptocurrency yo. So, Ledger pa peye m pou sa, m pa gen anyen pou m benefisye nan sa, se jis ke mwen pa vle pou kòmanse achte crypto, pou kite yo sou exchange lan, kounye a pou moun vòlè yo, oubyen pou yon zak ta rive w. So, jan m di w lan, yon sèl kote pou achte Ledger an, se sou website Ledger an. Pa achte l sou Amazon, pa achte l sou eBay, gen moun ki konn achte yo, yo met de seri de kòd ladan, kou w transfere crypto an, l al nan bous pa yo. So, si w renmen ti videyo sa, oubyen w aprann yon bagay, oubyen ou ap fè yon bagay avèk crypto, kite m konnen nan seksyon comments yo. Peze ti bouton like lan, ap pataje avèk mwen, a fwa pwochen, mèsi.